Men avan, kite m di nou ke finalman, mesye 400 Mawozo yo, moun yo, yo lage yo, sof fransè yo. Men lòt moun yo, yo lage yo. Y al lage yo anba ankò, menm kote a. Ok. E genlè se, genlè bwote yo bwote yo pou y al lage anba. Yo fòse yo ale. Malgre sa, gen youn ki rete. Gen youn nan Ayisyen yo ki rete ki pa vle kite fransè yo. Sa vle di kounyela yo genyen 3 moun nan men yo, gen 3 yo lage. Lòt la li menm yo di l al fè wout li, yo pa bezwen l. Se li ki pa vle ale. Men lòt 3 moun yo menm finalman yo mete yo anba, yo pa lanmen mesye 400 Mawozo ankò, nèg yo di se fransè yo bezwen, yo pa bezwen Ayisyen. Yo lage Ayisyen yo, yo kenbe 2 fransè yo. Tèt chaje. Men gon grenn Ayisyen k avè yo, men se li menm ki pa vle ale. Enben tout lòt yo pa t vle ale tou non. Wi, men finalman yo genlè bwote yo mete nan machin al lage yo. Adye wi. Y al lage yo nan kafou Rezistans. Alò, Antilus, nou t ap pale de plak epi m te fè presizyon sou SE an. E fò nou di, alò, e gon gwo diferans ant moun ki gen plak sèvis de leta yo e moun ki gen plak ofisyèl yo nan administrasyon piblik la. Alò, yon kad nan nenpòt ki enstitisyon nan leta, e a yon sèten moman, yo mete yon machin a la dispozisyon ki se yon SE, yon plak sèvis de leta, ki diferan de yon plak ofisyèl yon manm gouvènman an, yon manm gouvènman an ki ka genyen a la dispozisyon, yon sekretè deta kapab genyen, lè sa ou fè pati de gouvènman an. Se manm gouvènman an ki diferan de yon moun ki gen yon plak sèvis de leta, se yon kad k ap travay nan leta. Li pa fòseman nan gouvènman an, li pa fòseman pwo gouvènman. Donk, tout moun bò lakay mwen prale. Bagay sa te m di mesye m pa gen lè pou m granmoun. Men menm sa m renmen nan bagay sa yo. L ap gen anpil moun men l pa pral avè nou. E gratè. Gratè yo. Ou rive ou pa gen kat, ou rete deyò. Wi. Ou men gen gratè k rantre kanmenm. Gen gratè kanmenm mwayen rantre kanmenm. Fèt de salon nan Pòtoprens lontan se te gwo zafè. Gwo, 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 gwo zafè. Wi, byen si, byen si. E men, bagay sa yo pa. Jodi a se yon zafè ou ka fè fèt lakay ou, vakabon antre la vin kidnape moun. Nèg pran pòz vin nan fèt la epi se moun yo vin leve. Ou konprann? Sa vle di nou chavire peyi a nan men nou. Peyi a chavire nan men nou. Bagay sa yo dotan rann ou pli nostalgjik lè pa egzanp le samdi w ap tande Tranpe avèk Jak ki ap rakonte w kòman sa te konn fèt lontan. E nan stil bal w ap pale la yo, kòmsi moun ale, anbyans lan kijan l te ye. E pa bal, Antilus, se fèt de salon. Fèt, non, li gen rapwochman avèk menm jan daktivite sa yo tou. Aktivite kote de jèn te konn ale, yo rankontre. M pa pale de bal la spesifikman, bal de salon. Gen nèg, gen anpil nèg se nan bal sa yo yo renmen. Ah, men jisteman. Gen nèg se nan bal sa yo yo renmen. Jisteman. Bien sûr. Gen nèg la k ap filon oubyen nèg la fò, anpil nèg pèdi mennaj yo tou. Lè Jacques Lacour ap rakonte w Gen anpil kite k fèt nan bal sa yo. Sa rann ou vrèman nostaljik. Vrèman nostalgique. Bonjour Jacques. Men ou konnen la grande majorité ayisyen sa yo pa an Ayiti ankò. Se youn nan pi gwo pwoblèm peyi a wi. Exactement. La grande majorité ayisyen sa yo pati wi. Moun sa yo pa nan peyi a, tout moun sa yo Kanada, yo Ozetazini, an Frans. Yo nan lòt ti Antiy yo la. Yo pa Pòtoprens la ankò non. Yo pa Ayiti non. Moun sa yo kite peyi a nèt. Tèt chaje. E se de moun yo, mwen menm pa egzanp, kon se de Ayisyen m pa janm wè pandan plis ke 25 an, 20 an, de moun lè m te piti, de moun mwen konnen k mouri, k pa egziste ankò. Epi premye fwa m al nan Lebòde, m te di, a bon, m al gad sa k Lebòde a, m pa ka pale Etazini tout tan. Epi Lebòde, Lebòde, m pa janm al gade. E sitou ke mwen menm, epòk m te ka fè vakans, se te konn sitou an septanm. Epi gon ane mwen ale. Epi lè m rive, mesye, gon seri de Ayisyen m pa wè, moun lè m te piti, m te konn ap pran sou bwa Vèna. Moun mwen konnen k pa egziste ankò, epi m rive, m wè moun sa yo, m sezi. Men tout fanm ayisyen sa yo nan kanaval la, nan Lebòde. Se de Ayisyen m pa wè lontan, a di moun mwen bliye. Moun mwen konnen k pa egziste ankò. Epi m wè moun sa yo nan Lebòde, m fè, oh! Pa egzanp, m wè Gwo Klodi. Gwo Klodi, gon rapò k fèt sou bagay Mireille Durocher Bertin, non, Klodi wè non l ladann nan. Se Klodi sa a. Misye te lekòl Lè-Nòmalyen, yo te konn rele misye Mastè Dwèt. Gwo Klodi se yon nèg m konnen k pa egziste ankò. Epi an 2004, m wè Gwo Klodi nan Lebòde. Sou Eastern Parkway, m sezi. M fè, oh! Mwen, alòske mwen, Klodi nan prizon. Ok. Wi, yo ta arete misye la pa ka miran di Roger Bertin. Mwen kwè Claudy se yon nèg ki nan prizon. Epi lè m gade m wè Claudy nan kanaval nan Lebòde. M pa janm sezi konsa. E bon, ti rapèl sa yo gen lè fò fè yo. Yo trè bon pou nou moutre ke gon lè nou te trankil. Nou te trankil. Bon, plizoumwen nou t ap viv tou. Nou te trankil. Pa egzanp, mwen menm avèk tout gwoup zanmi m yo, bon, lè moun lakay nou konnen nou la. Epi sou gran ri nou ye, frè m. Sou gran ri. Amingo avèk Bèl Ayiti. Yo fas a fas. Se ale vini la nan pral dans panyòl. E sa k bèl la nan bagay m ap di nou la. Nou nan, moun lakay nou pa konnen. A pye nou desann wi. Nou sot Kanavè nou desann gran ri a pye. N ap kite anba a minui, inè di maten. A pye nou moute tou wi. Sot sou gran ri n ap moute a pye. E ou konn sa k bèl la? Ki epòk? Epòk 92. Epòk koudeta. Koudeta Aristide la. Epòk sa yo wi. Sa vle di, se lè sa peyi kòmanse pa bon wi, nan yon sans. Epi n ap kite gran ri nan lè sa yo. Nou te rive yon kote anba, tout panyòl anba a konnen nou. Depi nou parèt. E kliyan nou ye. Nou se kliyan. Depi nou parèt, ou al danse, ou gen pou ba yon byè. Konbyen kòb byè a ap vann? 3 goud. Ou ba yon byè, men byè a te chè wi, 3 goud la, paske nan bagay nòmal se 1 goud li te vann. Ou peye 2 goud anplis. Ou konprann? Men bon, jodi a, pase sou gran ri se yon pakèt bagay. Sa di donk, gon gwoup moun ki te deside Ayiti a, y ap gate l. E yo gate l nan men nou vre. Ki fè ke jodi a, nou tout anvi kouri kite l. E fò n, bon, m pa panse ke n ap janm fè peyi sa tounen jan l te ye avan an. Men m panse ke fòk nou goumen pou nou mete l nan yon nivo aseptab pou pitit nou kapab viv nan peyi a. Paske jodi a, lè m tande pa egzanp Orival, se yon nèg ki t ap jwe ping-pong lakay li wi, lè yo vin kidnape l la. Se ping-pong l ap jwe avèk zanmi l wi nan lakou lakay li. E daprè sa m tande se machin ofisyèl ki pran misye. Wi, m tande 4 machin ofisyèl. Sa di, afè bagay plak jòn, plak ble, plak bagay, tout se rans. Tout se rans. Wi. Se machin ofisyèl ki kidnape misye. Se pou montre w ke nèg gang yo byen òganize, yo gen koneksyon. Yo gen lojistik la. Yo gen koneksyon. Ofisyèl plak jòn nan, pa itil yon mèd. Nèg k ap fè zak yo genyen kòrèkteman pou yo fè zak. Lè fini tou, gade reyalite a pou wè. Depi kèlke tan nou te konnen gon kriz e plak, men si w ap gade plak ofisyèl yo, se kèk grenn machin leta wi ki genyen yo. Aprè sa, pifò ladan yo se ansyèn plak yo. Se ansyèn plak yo, paske jiska prezan. Ou wè ansyèn plak yo nan lari? Wi. Non, ofisyèl yo, non, pa ofisyèl. Non, m pa pale de. Sèvis de leta, wi, men pa ofisyèl. Sèvis de leta yo. Wi, men yo pa t di yo te chanje sèvis de leta yo. Yo poko chanje yo, non. A ma konesans, non, se ofisyèl wi yo te fè nòt sòti sou yo. Paske kriz plak la, l toujou egziste, menm leta ki te di w l ap pran dispozisyon sa, men leta. W ap pale de kriz plak ou menm. Al gade pou wè ki plak ki nan machin mwen. W ap konprann kriz plak. E pa kriz plak sèlman bagay la ye. E pa kriz plak sèlman li ye? Non, ba. Non, ditou, ditou. Mezanmi, Antilis, wè sa w ka fè nan bagay sa. Sa fè inèdtan depi m ap Sa w gen ou pa eklere? Ou pa fè sa. Ou pa eklere w ap pale la granmoun. Gen, oh, gen lè e pove e WhatsApp la m limen. Hey! Atansyon wi chèf la. Ou limen WhatsApp. M panse Maria Raphaël te 1.0 wi. Apa m pi bon pase w? Nan kisa? Ou 1.0? Mwen yo bay, Antilis ap bay regle bagay pou ou. Sa rive. Ou pa konn bay Matthew regle bagay pou ou men. Bagay sofistike yo. Mezanmi, moun yo na konprann se yon pakèt afè wi. Hein? On WhatsApp map mete sou on koze wi. Bagay la pa vle. Tout sa m fè li pa vle, scanner a pa vle monte. Men li senkwonize deja wi. Gen dwa gon pwoblèm koneksyon. Nou raple w ap swiv Kisa nou vle, jodi an se jedi, se avan dènye soti nou pou semèn nan, nou gen yon envite nan studio ansanm avè nou. Moun ki anba live yo toujou gen chans pou yo wè ki moun k avè nou avan, men avan ke gran piblik la konnen. Men avan kite m di nou ke finalman mesye 400 mawozo yo, moun yo, yo lage yo, sof fransè yo. Men lòt moun yo, yo lage yo. Y al lage yo anba ankò menm kote a. Ok. Gen lè se, gen lè bote yo bote yo pou yo al lage anba. Yo fòse yo ale. Malgre sa gen youn ki rete. Gen youn ayisyen yo ki rete ki pa vle kite fransè yo. Sa vle di kounyela yo genyen 3 moun nan men yo, gen 3 yo lage. Lòt la li menm yo di l al fè wout li, yo pa bezwen l. Se li ki pa vle ale. Men lòt 3 moun yo menm, finalman, yo mete yo anba. Yo pa lanmen mesye 400 Mawozo ankò, nèg yo di se Fransè yo bezwen, yo pa bezwen Ayisyen. Yo lage Ayisyen yo, yo kenbe 2 Fransè yo. Tèt chaje. Men gon grenn Ayisyen k avè yo, men se li menm ki pa vle ale. Enben, tout lòt yo pa t vle ale tou, non? Wi, men finalman, yo genlè bote yo mete nan machin al lage yo. Adye wi. Y al lage yo nan Kafou Rezistans. Alò, Antilus, nou t ap pale de plak, epi m te fè presizyon sou SE an. E fò nou di, alò, e gon gwo diferans ant moun ki gen plak sèvis de Leta yo e moun ki gen plak ofisyèl yo nan administrasyon piblik la. Alò, yon kad nan nenpòt ki enstitisyon nan Leta, e a yon sèten moman, yo mete yon machin a la dispozisyon l, ki se yon SE, yon plak sèvis de Leta, ki diferan de yon plak ofisyèl yon manm gouvènman an, yon manm gouvènman an ki ka genyen a la dispozisyon l, yon sekretè Deta kapab genyen, lè sa ou fè pati de gouvènman an. Se manm gouvènman an ki diferan de yon moun ki gen yon plak sèvis de Leta, se yon kad k ap travay nan Leta. Li pa fòseman, li pa.